Lèzami, bonswa oubyen bonjou, sa pral depann de ki kote e ki lè ou pral gade videyo sa. Nou pote yon videyo repons avèk yon kesyon yon moun te poze nou. Pa bliye, donk, ou sou chanèl Pont de Rencontre lan, yon chanèl ki la k ap bay enfòmasyon, fòmasyon e distraksyon. Nou salye tout moun ki deja abòne avèk chanèl la, chak moun ki pataje videyo nou yo pou fè lòt moun rive jwenn videyo sa yo. E nou salye ou, nou apresye sa. Ou vrèman sou kè nou. E nou remèsye w pou sa. E pa bliye jodi a se jedi, se 21 septanm 2023. Non pa mwen se Jean Claude Dorné. Se toujou yon plezi pou nou enfòme ou. Gen yon kesyon e Valcin Exil poze nou, kòman sa ka fè posib pou yon kò ki tou di ka pase 3 jou anndan yon kay si yo pa al depoze l nan simetyè epi pou kò sa a pa dekonpoze oubyen pou kò a e pa bay move sant? E pa bliye nou te di ke yon kò ki tou di kò a pa mouri. Se sèlman kò a pa gen nanm ladan l, men li gen lespri a ladan l. Donk lespri moun nan se li menm ki enspire lavi nan moun nan. Toutan lespri a nan kò a, kò a gen lavi. M ap di avèk mesye Valcin Exil, lè yon moun tou di, si paran moun nan gen ase de mwayen pou l mete moun nan nan mòg, menm lè moun nan pase 15 jou nan mòg la, moun nan toujou vivan, kò a vivan. Kò a pa mouri. E menm lè yo vin al pran moun nan nan mòg la apre 15 jou, y al depoze l nan simetyè, kò a ka pase 3 jou nan simetyè a, kò a poko mouri. 3 jou, kò a poko mouri. Yon moun ki mouri nan lè lanmò l rive, li bezwen 24 è de tan pou kò l kòmanse dekonpoze, 24 è. Yon moun ki tou di, l ap pase 72 è de tan kò a poko dekonpoze. Pase kò a gen lavi nan kò a, li poko mouri. Lè kò sa al depoze nan simetyè, moun ki tou di kò a, li fè tout sa l konnen pou l pran kò sa avan 4 jou rive. Poukisa? Kò a kapab mouri totalman aprè 4 jou. Donk, depi 4 jou gentan rive sou kò a, kò a vin mouri, ebyen, kò sa gate. Lè sa menm majisyen an oubyen bòkò a pa bezwen kò a ankò. Li kite kò a pou kò a ret pouri paske menm bòkò a, li pa bezwen kò a si kò a pa gen lavi ladan l. Paske se yon kò l bezwen pou l al itilize, swa pou l fè travay, swa pou l vann lòt moun, tou sa. Nou konn pratik la byen, nou se Ayisyen, nou konnen pratik sa an Ayiti. Ebyen, donk, toutan kò a li poko gen 4 jou totalman, kò a vivan. E lè kò a mouri a, sa wè konn kò a mouri, se paske, donk, kote kò a fèmen an, li pa ka espire chalè ki touye l. Li te ka bay plis ke 4 jou, la l pa t ap mouri. Men, pa gen lè ki antre, anpil chalè, vin fè kò a mouri totalman. Lè sa, lavi a sot nan kò a, lespri a sot nan kò a. Lè sa, menm bòkò a pa bezwen kò a ankò. Y a bezwen kò a, paske te bezwen kò a tout lavi ladan li pou l al itilize kò sa a pou l fè l travay selon fonksyon kote l bezwen l nan. Trè enpòtan. E sa nou di yo, wi, li reyèl. Donk, yon majisyen konnen byen sa n ap di a la. Yon moun p ap konprann li non. Sa m ka di a, li ka difisil pou moun di, o, yon kò deja mouri, oubyen kò a deja tou di pou l ka pase 3 jou nan kay la, li p ap gen anyen. Non, li p ap gen anyen. Oke? Li p ap gen anyen paske kò a pa mouri, kò a genyen lavi ladan l. Men egzakteman nou met kò a nan simetyè, li pase 3 jou sou 4 jou kò a ap mouri totalman paske chalè ap touye kò a, paske kò a pa espire, chalè ap touye l. E lè sa m di deja, ni moun ki te touye moun ki te tou di l la, li p ap bezwen kò ankò. L ap kite kò a. Paske se yon kò li bezwen Tou vivan. Sa m ap di a la, majisyen yo konnen l byen, men gen moun ki p ap konprann sa m ap di a, ki p ap konnen li. Ok? E, men wi, kò a ka pase 3 jou nan kay la, san l pa dekonpoze. Se lè kò a mouri, lè lanmò l rive, lespri a sot nan kò a, kò a pa gen vi ankò, 24 è de tan sifi pou kò a gentan dekonpoze. Paske se yon kò san vi. Ok? Trè enpòtan. Pa bliye, pataje videyo nou yo, like, epi abone, konsa w a ede nou e pou nou gen yon gran kominote. Se te yon plezi pou nou te fè ti pale sa, pou nou te pote repons sa pou mesye Exil Valcin. Babay.